Bonsoir, zanmi Radio Télé Zoom. Bonsoir, zanmi emisyon Zoom. Bonsoir, Ayiti mwen. Jodi a nou pral antre nan yon twou wòch ki rele konesans sou kilti. Jodi a se lendi, se Zoom sou kilti. Nou pral fouye nan pousyè istwa. Nou pral kriye ak zansèt nou. Epi nou pral mande tèt nou, pouki Ayiti tankou yon pye bwa ki gen rasin, men fèy li yo ap chèche nan solèy etranje? Nou pral poze kesyon ki fè kè nou tranble. Èske kilti nou se pa yon manti? Èske nou vrèman konn ki moun nou ye? W ap swiv emisyon Zoom, nou fèk derape. Pa bliye objektif emisyon Zoom, se yon emisyon ki dinamik kote nou mete limyè sou tèm ki enpòtan nan sosyete a tankou kilti, edikasyon, maji, espirityalite ak angajman sitwayen. Emisyon Zoom ap fèt chak lendi pou rive vandredi sou antèn radyo Zoom. Chak lendi se Zoom sou kilti, madi se Zoom sou maji, mèkredi se Zoom sou edikasyon, jedi se Zoom sou espirityalite, vandredi se Zoom sou patriyotism ak sitwayènte. E chak tèm sa yo nou devlope yon ribrik espesyal ladan yo. Tou kòm ou konnen l, kilti nou se yon bagay ki laj. Jodi a nou pa jis ap pale sou kilti. Nou pral plonje nan fon kè, nan fon kè nou, sa ki fè nou moun, sa ki fè nou Ayisyen. Kilti pa senpleman mizik ak dans. Kilti se rasin nou. Se sa ki fè nou leve chak maten. Se memwa zansèt nou yo k ap viv nan chak mo nou di, nan chak rit nou fè, nan chak vwa nou leve. Nou te pèdi anpil, men nou pa pèdi tout. Jodi a nou rekonekte ak istwa nou, ak kilti nou, epi nou mande tèt nou, èske nou vrèman konprann sa kilti nou vle di? Nou pral zoume seryezman sou kilti. Emisyon jodi a p ap yon emisyon tankou ou konn abitye tande sètèn choz sou kilti. Nou pral fouye fon nan pousyè listwa pou n konprann èske vrèman Ayiti gen yon kilti? Si wi, ki tip de kilti nou genyen? W ap swiv emisyon Zoom avèk frè w Bichara Fils-Aimé. N ap pran poz mizikal, n ap tounen aprè. Nou pral leve vwa nou pou peyi nou, jèn Ayisyen. Lyon ak lyòn, chanpyon, chanpyòn. Nou pral tande emisyon sa avèk nanm nou. Paske nou se vwa listwa. Jodi a, Ayiti ap viv yon sitiyasyon ki difisil, jèn. Menm si tout wout bare w, pa dekouraje. Rete kanpe, rete pèsevere. Alò m ap mande nou, chak grenn frè, chak grenn sè, kontinye reziste. Nou tande kilti chak jou, men èske nou konprann li? Kilti se pa sèlman mizik, se pa sèlman danse, se pa sèlman manje. Kilti se fason n panse, fason n viv, fason n wè tèt nou. Yon pèp ki pa gen kilti, se yon pèp ki mouri. Yon nasyon ki mete kilti li an premye, w ap wè se nasyon sa k ap mache. Men otomatikman ou rejte kilti w, se yon nasyon ki deja pèdi batay. Gade kijan nou pèdi. Nou neglije lang nou pandan n ap chache pale lang peyi etranje. Nou jete voudou pandan n ap kouri dèyè relijyon lòt nasyon. Nou bliye dans nou, rit nou, tradisyon nou pandan n ap kopye lòt nasyon. Mwen ta renmen w poze tèt ou yon kesyon sou kilti. Èske kilti se lavi oswa se lanmò? Ann pran egzanp sou drapo nou ki ta dwe rasin nou, ki ta dwe idantite nou, ki ta dwe reprezante nou. Men konbyen nan nou ki konnen ke ble e wouj la pa reyèlman drapo nou? Konbyen nan nou ki konnen n ap pale de kilti, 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 men n ap fete yon 18 novanm avèk ble e wouj? Li lè li tan pou nou repanse sa ki kilti. Pou jèn yo, timoun yo k ap koute nou, k ap koute Radyo Zoom, emisyon Zoom, 94.7 FM Stereo. Nou p ap ka fè anpil etalaj sou drapo a jodi a, men nou pral rakonte yon ti listwa sou drapo a. Poze sanw, nou pa prese. Nou tout konnen ble e wouj, pa vre? Men zansèt nou te konnen nwa ak wouj. Timoun yo, yo kache nou sa. Zansèt nou konnen drapo nou se nwa e wouj. Drapo sa a se te yon senbòl fò. Li te sèvi kòm yon zam politik pou fè Lafrans konprann ke nou p ap janm tounen esklav. Dayè, nou pa te janm esklav. Li te ranfòse idantite nou. Li te montre fòs ak rezistans pèp la. Nwa a te reprezante tout sa ki soti nan rasin nou, yon sous vitalite, yon limyè ki soti nan tè a. Drapo sa a pote mesaj ke malgre fènwa, gen yon pouvwa k ap klere libète nou. Li te tounen yon anblèm pou yon nasyon k ap leve pou libète. Èske vrèman nou gen yon kilti n ap pale de li? Pandan nou anba ble e wouj, jodi a gen yon gwo chanjman ki fèt nan panse nou. Nou pè nwa a. Nou panse li reprezante yon move espri, yon senbòl dezespwa, olye yon sous fòs. Ki moun ki fè nou santi nou wont pou nwa sa a? Se etranje ki te fòse nou. Se etranje ki chanje koulè drapo nou, paske yo te pè pouvwa nwa a. Paske yo te wè nan nwa a yon potansyèl ke yo te vle diminye pou kontwole nou. Yo chanje drapo a pou retire fyète nou, pou limite inisyativ nou, epi fè nou bliye veritab fòs nou. La a, m ap pale de drapo nwa e wouj, m ap pale de kilti peyi. N ap sòti nan ipokrizi avèk pwòp tèt pa nou. Ann rete otantik, ann rete reyèl avèk pwòp tèt pa nou. Se pou nou reprann valè nwa a. Se pou nou reprann drapo nou. Si w vle pale m de kilti. Revandike eritaj nou epi montre ke vrè pouvwa a soti anndan nou. Ke nou kapab leve tèt nou pou konstwi yon avni kote idantite nou p ap janm bliye. Nan konstitisyon 20 me 1805, se konstitisyon sa a anperè a, anperè Jean-Jacques Dessalines te kite pou nou. N ap pale de kilti, n ap zoume sou kilti. Nan kòmansman emisyon an, m te di ke se p ap yon jan n konn tande ap pale de kilti a. Paske fòk nou reyèl avèk pwòp tèt pa nou etanke Ayisyen. Nan konstitisyon 20 me 1805 lan, konstitisyon manman peyi a, Lwa peyi a, lwa manman peyi a, orijinal la, li di nan dispozisyon jeneral nan konstitisyon an, nan atik 20 nan dispozisyon jeneral la, li di drapo peyi a se nwa e wouj. Pour ceux qui se disent dessaliniens avèk yon drapo ble wouj sou do yo, èske nou konnen sa? Nan konstitisyon 20 me 1805 lan, nan dispozisyon jeneral, nan pati dispozisyon jeneral la, nan atik 20, paske gen plizyè pati ladan l, li di ke les couleurs nationales seront noires et rouges. Atik sa deklare ke drapo nasyonal Ayiti a dwe genyen koulè nwa ak wouj. Nwa a reprezante rasin nou, fyète, ak detèminasyon pèp la. Pandan wouj la senbolize san sakrifis zansèt nou yo, san libète, ak lit batay Vètyè a pou endepandans la. Drapo sa a se idantite nasyonal nou. Nou dwe toujou reflete veritab pouvwa ak istwa nou. Deklarasyon sa a nan atik sa a te sèvi kòm yon rapèl pou tout Ayisyen lib. Fòk nou sonje sakrifis zansèt nou yo. Èske vrèman drapo a ble e wouj sa se pa w li ye? Èske se pa yon manti? Èske w konprann tout sa m ap di w yo la? Se pa fab. Ou ka kontakte m sou 33 35 19 19. 33 35 19 19. M ap pataje konstitisyon 20 me 1805 la avèk ou, w ap verifye. Si nou renmen peyi nou, nou renmen zansèt nou. Si nou renmen Ayiti, nou renmen chanjman, nou vle chanjman. Fòk nou onèt avèk pwòp tèt pa nou. Gen pèsòn, moun, kèk moun ki kapab di, èske se pwoblèm koulè peyi a genyen? E wi, peyi a gen pwoblèm sa, paske nou renye sa ki nou. Nou renye sa ki fè nou egziste. Nou renye zansèt nou. Medite sou sa. Ann pran yon ti poz. N ap tounen rapid. N ap kontinye avèk emisyon an Zoom sou kilti. La a, nou antre nan dezyèm pati kesyon an ki vrèman krisyal. Nou sot pale de drapo a nan yon ti kout tan. E kounye a la, nou poze kesyon sou lang kreyòl la. Kòd sekrè libète nou. Ann poze kesyon sou sa. Poukisa n ap pale fransè nan tribinal yo, nan lekòl yo, nan gouvènman an? Kreyòl se lang revolisyon an. Nan Bwa Kayiman, se pa fransè yo te pale. Se te lang Ginen. Men jodi a nou trete kreyòl tankou yon maladi. Yon pwofesè di timoun yo pa gen mo pou yo dekri lagè 1804 nan lang pa yo. E sa se yon krim. Se pa manti. Se yon krim kont lespri nou. Lè yo fè nou fè 40 an nou pa ka site non liberatè nou, Anperè Jan Jak Desalin. E jouska dat. Pa gen anyen ki di nou se Jean Jacques Dessalines yo te rele. Yo tèlman bafwe nou. Mwen vle ke nou konnen Vodou ke nou rejte a, se pa yon relijyon e li pa dwe fè nou pè. Vodou se yon revolisyon kiltirèl ki te rasanble zansèt nou pou nou te leve kont enjistis. Nan peristil yo, yo te itilize rit ak vèvè pou transmèt mesaj ki sekrè. Mesaj ki t ap gide batay pou libète a. Vodou te fèt kòm yon sistèm ki t ap ini, ki bay pèp la fòs pou leve, pou defann tè li e pou fè fas ak opresyon. Se nan mistè sa yo, se nan senbolis sa yo, kote chak rityèl, chak chante e chak dans pote yon mesaj liberasyon. Vodou se kote nou jwenn pouvwa pou chanje reyalite nou. Sa a, fò konprann vodou sou ang espirityèl. Kounye a, gen yon pil moun ki fè nou pè lwa. Epi, men n ap pwostène devan estati etranje. Nou wè doktè ak ekspè ki soti deyò yo pote bon nouvèl. Nou adore yo, nou pwostène devan yo. Men, sa pa ka ranplase sajès zansèt nou yo. Nou pè pale lang kreyòl lè nou rive nan biwo. Men se tradisyon nou, se lang nou. Gen moun ki p ap mete rad karabela sou li. Paske y ap di se rad maji, se rad ve. Sa, Se yon gwo mak defayans li ye nan kesyon kilti peyi nou. Men se pa sa ki pou fè nou pèdi konesans sou rasin nou, sou lang nou, sou rit nou, ki te fè nou fò, ki te ba nou libète nou. Kilti nou se yon apèl ki dwe montre nou, nou pa dwe janm bliye sa ki vrèman enpòtan pou nou, idantite ak fyète nou kòm Ayisyen. Nou se pitit zansèt ki te leve pou libète, ki te pote revolisyon nan kè yo. E kounye a, lè nou kite pè pran plas, nou pèdi pouvwa sou tout sa ki fè nou yon pèp ki lib. Sou tout sa ki te ka ba nou fyète pou nou pale de kilti. Kilti nou ak tout mistè li yo se kle pou sove peyi a. Li se sous fòs ak limyè. Gade Lakou Souvnans. Place d'Armes de l'Indépendance. Yon plas ke nou bay peu de valeur. Se la kote ke lè n te fin pran libète nou, anperè a te bay peyi a, bay anpi a ak Renesans. Memoryal Lendepandans lan. Kote sa yo se kote ki sakre pou nou. Men kisa nou fè ak yo? Yo se sous tradisyon, yo se sous lavi, rit ak istwa batay nou. Nou dwe reprann sa ki pa janm dwe pèdi. Respè pou konesans zansèt nou yo ak fyète pou lang ak rit nou. Se pou nou leve, refè koneksyon ak sa ki sakre, epi fè konnen ke vodou, avèk tout sekrè li yo, se pa yon bagay ki pou kache, men yon zam pou transfòme ak libere lespri nou. Nou pa gen yon fèt drapo nwa, kote imilyasyon vin tounen yon tradisyon. Nan tan lontan, drapo nwa a te senbolize fòs, inite ak rasin nou, li te ranfòse idantite pèp la. Men jodi a, olye pou nou selebre veritab eritaj nou, nou kite kanaval la tounen yon sistèm kote nou danse ak rad ki pa kouvri kò nou. Sa yo pa bay respè pou sa ki sakre. Nou bliye enèji ki fè nou egziste. Nou bliye fèt nou. Nou bliye tèt nou. Èske nou kapab pale de kilti? Si kilti nou mouri, pèp la mouri. W ap swiv emisyon Zoom sou radyo Zoom. N ap pale sou kilti nou avèk kesyon ki vrèman enpòtan pou n poze sou yo, pou n pale de yo. Kilti nou ta dwe yon trezò inestimab. Men kounye a l sanble yon mizik, yon mizik videyo bèl anndan epi li vid san santiman, san fon, san rasin. Jiskaprezan nan mòn gen granmoun ki toujou ap kenbe pou eritaj tradisyonèl yo, kenbe flanm espwa nou ak istwa nou. Sa montre eritaj kilti nou li pa ka mouri e l pa dwe mouri. Men nou pè leve pou nou rekonèt li. Kisa nou pè? Èske nou pè pou n revandike pou kilti nou? Pou n mache kote kilti a pa sèlman dekorasyon men yon sous pouvwa ak libète. Se yon apèl pou tout Ayisyen reveye konsyans nou. Paske nou pa dwe rete tankou zonbi yon drapo ble e wouj. Nou pa pale kreyòl. Anndan lekòl nou, yo pa ansenye timoun yo anyen de vodou, yo pa fè kenn fòmasyon sou yo, sou sa nou rele tradisyon nou. Men nou fè yo fè, nou fè, nou kite yo ale nan katechis katolik. Èske nou ka pale de kilti? Lè nou pa kenbe flanm istwa nou. Nou se pitit zansèt ki te goumen pou libète. Se pou nou kontinye batay la avèk kouraj, ak fyète, epi ak yon lanmou san limit pou sa k vrèman sakre. Gen anpil moun konnen, m kwaze deja, ki di, bon, mais de quoi il parle? De kisa misye ap pale la? De kilti, de peyi, de drapo. E wi, si w se Ayisyen, otomatikman ou rejte kilti w, ou rejte lang ou, ou rejte drapo w, ou rejte rit ou, ou rejte nanm ou tou, ou rejte tout sa w ye. Se pa mwen ki ap poze w, ki pral reponn ou kesyon sa, men w ka poze tèt ou kesyon sa. Est-ce que je suis haïtien? Èske m ka pale de kilti? Èske m konn kilti peyi m vre? Lè chak 18 me, tout koulè peyi a, tout kote an Ayiti se ble e wouj. Kisa? Nou gen 2 chwa. Nou ka kontinye fèmen je nou, kite lòt moun efase tout sa ki fè nou Ayisyen. Oswa nou ka louvri je nou, reprann diyite nou, epi chanje lavi nou nèt. Chwa sa a se pa yon chwa ki dwe jis sou pale, se yon apèl pou reveye nanm nou. Lè nou deside louvri je nou, se pou nou fè yon deklarasyon ki klè, kilti nou pa dwe rete yon kado nou achte. Li se yon dwa fondamantal. Li se yon dwa fondamantal pou timoun yo pale kreyòl, gen liv kreyòl. Li se yon dwa fondamantal pou ansenye vodou nan lekòl yo. Wi, li se yon dwa fondamantal. Nou dwe mete kreyòl sou tout papye ofisyèl yo. Nou dwe bay vodou plas li nan sistèm edikasyon sosyal la. Nou itilize rara sèlman pou nou fè briganday. Men nou ka itilize mizik rara ou rara kòm yon zouti pou edike, ranfòse lespri epi ranmase fòs pou reziste. Kilti an Ayiti plis yon dekorasyon lè fèt pou yo fè chowòf, ble e wouj kontantman. Kilti se pa yon dekorasyon. Li se yon pouvwa, li se lavi. Se sa ki ba nou enèji, ki bati avni nou. Lè nou chwazi reprann sa ke nou ye, nou chwazi reprann idantite nou, nou pa sèlman leve tèt nou, men nou leve tout sosyete a. Chak jou, chak pawòl nou repete, depi l se kreyòl, li konstwi avni nou. Nou dwe aprann timoun yo pale mesaj limyè, pale pawòl ki klè, ba yo espwa. Nou se pitit zansèt ki te goumen pou libète. Si nou mete tèt ansanm, nou ka transfòme Ayiti. An nou leve, an nou pran aksyon, epi fè pati mouvman ki reklame respè pou kilti nou, respè pou drapo nou, respè pou lang nou, respè pou rit nou. Li lè li tan pou n konprann sa. Paske se pa sèlman lè nou pran kontwòl panse nou, n ap libere lavi nou. Lè nou reklame kilti nou, n ap libere Ayiti. Nou se batayè, nou se espwa. Se sa Ayisyen ye. E nan konstitisyon 20 me 1805 lan, li di ke pou w se yon Ayisyen, pou w diy ke w se yon Ayisyen, e pou di w ke w se yon Ayisyen, fòk avan tou, ou se yon bon papa, ou se yon bon mari, ou se yon bon frè. Men avan tout bagay sa yo, fòk ou se yon bon sòlda. Se sa ki yon Ayisyen. E se pou sa, nou dwe batay avèk kouraj, pou espwa, epi ansanm, n ap konstwi yon nouvo demen. Nou pa ka kontinye ap viv tankou moun ki pèdi memwa yo, ki pèdi rasin yo. Non, non. On est en 2025. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka pèmèt ke pitit nou ap grandi avèk sa toujou, non. Yon pèp ki pa konnen kote li soti, pa ka konnen kote li prale, ditou pa. E si nou vle chanje reyalite nou, si nou vle Ayiti kanpe tankou kote, tankou vizyon Desalin nan, nou dwe fè yon chwa kounye a. Swa nou ret dòmi, oswa nou leve kanpe, nou defann kilti nou. Nou di nou renmen kreyòl, men nou pè ekri li sou papye gouvènman an. Poukisa? Men poukisa nou renmen kreyòl, nou renmen kilti nou, nou renmen Ayiti, nou pè ekri lang kreyòl sou tout papye gouvènman yo? Poukisa? Nou di nou renmen vodou, nou respekte vodou, men nou pè di li se potomitan fondasyon nasyon an. Poukisa? Poukisa vodou pa ansenye nan lekòl yo, men se katechis katolik ki fèt nan lekòl yo? Poukisa? De ki kilti n ap pale? Èske kilti nou an se pa yon ilizyon ke li ye? La a, nou dwe konprann. Nou danse sou rit rara, men nou pa menm konn senbòl yo. Poukisa? Nou kite sa yo tounen jis espò, mouvman pou nou defoule nou. Jis yon tradisyon san sans, paske nou pè reprann pouvwa nou. W ap swiv emisyon Zoom sou radyo Zoom avèk Bichara Fils-Aimé. N ap pale de kilti. E la frè m, sè m, mwen vle ke w louvri je w e mande tèt ou, poze tèt ou kesyon sa a. Kilti mwen, èske li vivan? Oswa se bèl mo m ap di? Èske n ap aksepte l kòm potomitan libète nou, oswa n ap kite l tounen yon jwèt, yon jwèt komès? Èske nou pare pou nou leve? Oswa èske w ap ret plenyen? Si nou vle Ayiti chanje, si nou vle yon jenerasyon ki konnen kote li soti, nou dwe mete kilti nou an premye. E sa vle di tou, met drapo nou an premye, mete rit nou an premye, mete lang nou an premye, met dans nou an premye, met tout sa ki fè nou Ayisyen an premye. Nou dwe mete kreyòl nan tout nivo Leta. Nou dwe mete vodou kòm eritaj. Tankou lekòl yo. Se Jezikri yo fè timoun yo konekte vin ba yo libète. Nou genlè pa konn sa. Paske n ap fè tout tan an pou nou pa di non. Men se pa vre, sispann bay timoun yo manti. Nou dwe mete mizik ak dans tradisyon kòm zouti edikasyon. Mèkredi n ap gen Zoom sou edikasyon, m ap kontan pale anpil de edikasyon. E m espere ke frè m ou branche 4 è, 6 è sou Zoom. Nou se Ayisyen. Lè nou mete rasin nou an premye, nou mete lavi nou, peyi nou an premye. Jodi a mwen mande w, èske w pare pou louvri je w epi reprann sa ki pou ou? Èske w pare pou mete men pou w chanje sa? Si repons ou se wi, se pa pale pou w pale, men se pou w leve, pou w aji. Nou se limyè ki pa dwe janm etenn. Nou se libète ki pap janm mouri. Nou dwe leve, ann leve, ann batay, ann reprann sa ki nou. E ayibobo pou tout sa ki deja ankadre peyi yo, ki deja ankadre kilti yo e ki deja ankadre drapo nwa e wouj la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Jou nou revòlte, jou nou reprann tout sa nou ye, se jou sa a tout bon n a va libere. Sou antèn radyo Zoom FM 94.7 FM Stereo. Mwen konnen ke jodi a nou gentan konnen ke gen anpil bagay nou pa konnen sa nou genyen. Paske yo fè nou pè sa nou ye, yo fè nou bliye tèt nou, men ann di verite a. Nou se pèp ki gen bèl kilti nan Karayib la. Nou se pèp ki gen mistè ki pi fon pase nenpòt liv ka ekri. Se nou ki te leve revolisyon. Se nou ki te mete libète nan mond lan. Epi, yo vle fè nou bliye sa. Ou pa ka pale de kilti si w bliye sa, si w bliye rasin ou, bliye lang ou, w ap rejte lang ou. Se nou ki gen chante lwa ki fè lespri leve, pou fè moun transande. Se nou ki gen dans ki simante lanati ak linivè. Se nou ki gen lang ki pi rich, ki vibran e ki vivan. Ayiti. Frè m, ou pa ka viv tankou moun ki pèdi ankò. Nou pa ka rete ap gade mache san n pa konnen kote n prale. Nou se pitit Ginen. Nou se pitit Desalin, pitit moun ki te konn batay ak dan, ak zo. Nou se san Boukman, nou se flanm, nou se limyè ki te klere tout kontinan yo. Tout peyi nèt, avèk sistèm sosyalis anperè a. Men jodi a, nou kite lènmi nou te fè pè ap jwe avèk nou. Nou kite lènmi sa yo fè nou pè pwòp tèt pa nou. Men nou pa ka kontinye ap viv konsa. Jodi a nou gen yon chwa. Chwa nou se swa nou kontinye vann kilti nou tankou yon jwèt touris, kote yo sèvi ak nou kòm yon dekò. Wi. Nou gen chwa pou nou reprann kilti nou, lang nou, tout fyète nou, ak yon fòs, ak tout zam nou, ak yon flanm ki ka boule tout chenn ki mare nou, ki mare mantal nou. Li se rasin ki toujou ap pouse. Lè tanbou bat, epi gen madigra, Ayiti, Ayisyen, gen yon langaj yo pale, gen yon langaj yo konprann. Chak fwa mwen di mwen se Ayisyen, chak fwa w di ke w se Ayisyen, Se yon etikèt pou bèl figi. Si w pa konnen kilti w, si w pa konn vrè koulè drapo w, si w pa renmen koulè po w, w ap bleach, w ap douko. Poukisa w di w se Ayisyen? Li lè pou nou leve, pou nou sonje istwa nou, e pou nou ba l akolad si nou renmen peyi nou. Lè w di w se pa ou se yon Ayisyen, se pa yon mo pou mete sou tèt ou pou fè moun konprann ke bon ou se Ayisyen, ou se premye pèp nwa ki te libere. Men kisa, avèk yon drapo ble wouj sou do w ap repete sa, premye pèp nwa ki libere a kisa? Nou pa dwe jwe avèk mo yo. Lè w di w se yon Ayisyen, se yon angajman. Yon angajman pou goumen, pou mete tèt nou ansanm, pou onore tout zansèt nou yo ki te bay lavi yo pou nou. Lè w di w se yon Ayisyen, ou se yon sòlda. Lè w di w se yon Ayisyen, ou p ap dezète peyi w. Li enpòtan pou n ta li Konstitisyon 20 me 1805 la. Alò, jodi a, ou menm k ap swiv emisyon Zoom sou antèn radyo Zoom, n ap emèt depi Gonayiv, se frè w Bichara ki avèk ou. Pa bliye ke emisyon sa ap pase de lendi a vandredi, 4 è, 6 è. An ka de fòs majè ta gen match, w ap toujou jwenn nou nan lè sa, 5 è, 7 è. Ou kapab poze nou kesyon sou 33 35 19 19 via WhatsApp. Paske jodi a, ankò yon fwa, m vle ke ou poze tèt ou de kesyon e konprann vrèman reyalite a, èske nou tout pa koupab? Men se pa fòt nou, jan mwen te di l lan. Yo te pwograme nou pou sa, yo kosyone nou pou sa. Ebyen, m ap mande w, èske w prale rete yon esklav mantal? Èske w vle toujou rete yon esklav mantal? Oswa w pral leve pou defann rasin ou? Ou pral fè tout moun wè pèp ayisyen an gen dan, li gen fòs, ke nou se vanyan gason, vanyan fanm ki p ap janm bese tèt. Pou w se yon Ayisyen, pa bliye sa, fòk ou se yon bon sòlda. Nou p ap janm mouri. Nou se van an ki pral baleye tout manti. Wi, n ap zoume sou tout sa onèt. Nou se flanm ki p ap janm etenn. Nou se limyè ki va klere pou tout tan. Nou se revolisyon, nou se Ayiti. Ayisyen, reveye nou. Ankò, ayibobo pou tout sa k kenbe rasin nou solid, pou tout sa k kenbe lang kreyòl lan djanm. Ayibobo pou libète, ayibobo pou Ayiti, ayibobo pou kilti nou. Menm si kilti nou anba tout atak, menm si jiskaprezan Ayiti anba tout atak, pou ke nou pa reprann fyète nou kòm Empire d'Haïti. Men lè a rive, se yon devwa li ye pou renmen peyi w. Se yon devwa li ye, si w se Ayisyen, pou goumen pou peyi w. Sou mo sa, n ap lese w pou medite. Se te avèk ou Bichara, frè w, emisyon Zoom. Rete konekte. Tande mizik sa. Medite avè m. Si w se Ayisyen, leve kanpe. Depi w fyè ke w se Ayisyen, goumen pou kilti w. Sonje sa, èske w vle rete yon esklav mantal oubyen w vle defann drapo w nwa e wouj la? Babay tout moun, a la pwochèn.